Medam, nou gen kòd nan, nou kapab kòmanse enfòme nou. Wi, wi, alò bonswa, mwen salye nou tout e nou chak, mwen espere ke nou kapab tande m byen. Mèsi dabò a International Women of Hope pou envitasyon pou m te patisipe nan bèl reyinyon sa, bèl rankont sa k ap fèt lan. Jan Cassandre te li nan biyografi m nan, mwen se yon pitit peyi a, men ki kite peyi a lontan. Donk, prezantasyon petèt ka plis an Kringlish, ap gen yon melanj de anglè ak kreyòl, men n ap naje pou n soti kanmenm, pou n kapab konprann lòt. N a padone m si kreyòl yo pa fin chita egzakteman. Mwen remèsye tou tout gwoup fanm ekstraòdinè sa yo ke International Women of Hope te rasanble pou reyinyon sa ki fè anpil travay de baz fondasyon ki pral pèmèt nou pi, ki pral pèmèt mwen mache pi vit pou pati pa m yo, paske gen anpil konsèp preliminè ke yo deja kouvri pa rapò a istwa peyi a, kesyon idantite, kontèks de vyolans ki kapab kontribye a twomatism, tou sa. M ap eseye pataje ekran mwen, n a fè mwen, n a konfime pou mwen si nou kapab wè li, si nou kapab wè screen nan. Ok, nou kapab wè ekran an? Presentation nan? Wi. Wi. Ok, pafè. Donk, kòm se sikològ ke m ye, avi pa m se plis nan tout sa ke peyi nou ap konfwonte kounye a, se m panse anpil a konsekans ke reyalite sa gen pou pitit peyi a pa rapò a sante, sante mantal, e sa sa vle di pou byennèt nou an konplè. Donk, kòmantè pa mwen yo pral fikse yo sou sa, sou aspè de sante mantal la, epi kòlèg mwen, Doktè Larco, pral ede nou konprann plis aspè de sante fizik lan. Men tout sa yo tou gen yon lyen enpòtan avèk eta de sante espirityèl tou, ke m panse k ap ede nou wè ki wòl medam yo kapab jwe lè nou an sante pou nou kapab lead yon chemen de avansman pou peyi a, pou nou kapab konn kisa sa ye pou nou lib nan kò nou, nan espri nou, e espirityèlman. Donk, fokis mwen plis se sou twoma, byen ke m ta ka pale de anpil lòt konsekans sikolojik ki gen de reyalite n ap viv nan peyi a. E menm sou pwen twoma, si m ta vle devlope tout diferan aspè, tout diferan manifestasyon de twoma ke nou konnen ki valab, ki aplikab pou kontèks Ayiti an, nou ta ka fè tout rès jounen an. Donk, kòm nou pa gen tan sa, m ap jis di ke reyalite a se yon reyalite ki konplèks lè nou gade non sèlman sa k ap fèt nan fanmi, ki gen konsekans endividyèl, ke lòt kòlèg mwen yo deja pale de yo, men jan nou viv reyalite sa yo kòm yon sòt de twoma kolektif ke tout sosyete a ap viv. Nou konnen ke tout bagay sa yo gen rasin yo nan istwa de esklavaj, istwa de kolonyalism peyi an tou. E sa ki vrèman enpòtan tou, ke resaman ke nou wè plis rechèch ki kòmanse demontre ke gen yon veritab transmisyon de twoma ki fèt de jenerasyon an jenerasyon, ki ede nou konprann ke gen anpil, anpil bagay ke n ap konbat pou nou kapab byen e pou nou kapab an mezi pou nou konfwonte pwoblèm ki genyen nan peyi a. Lè nou pale de sous oubyen bagay ki kapab ajite twoma sa yo, nou kapab ankò, nou ta kapab pale de plizyè diferan factor or variables, men n ap fokis sèlman sou twa sa yo ke m souliyen la, ki se reyalite densekirite, denstabilite ki gen nan peyi a kounye a. Menm nan semèn ki sot pase a la, nou tout k ap swiv nouvèl peyi a, nou konnen ke tansyon an, chalè ap ogmante, e sa se yon bagay ki gen yon enpak enòm sikolojikman palan pou yon popilasyon. Nou konnen kòm imen, as humans, nou gen yon tandans pou nou vle pwoteje our lives, pou nou siviv nan nenpòt sikonstans de danje. Donk, nou gen tout kapasite fizik e kognitif pou nou ede tèt nou siviv. Men sa se yon bagay ki ta sipoze yon evènman, yon lè konsa ke nou twouve nou nan danje ki mande pou nou aktive tout resous sa. Men pa kont, nan reyalite Ayiti kounye a, se yon constant e yon kwonik eta de survival, right, ki gen yon tò enòm sikolojikman palan lè yon popilasyon ap viv nan yon kontèks kote vi yo an danje konstaman, right? So this is an important part de kontèks ki afekte eta de sante mantal peyi a. E sa tou vin kontribye avèk vag de migrasyon ki kontinye ap fèt yo, kote pafwa frè ak sè nou yo ki oblije deside kite peyi a, viv anpil eksperyans ki pral vin ogmante, compound twoma, strès ke yo viv yo, ki pral ajoute sou twoma ki te deja la yo, nan imilyasyon ke y ap viv. Si nou sonje sa k t ap fèt sou fwontyè Texas avèk Meksik lan, pa egzanp, kèlke ane de sela. E kòm se yon konferans k ap fokis sou fanm, nou pa ka pale de twoma nan kontèks Ayiti an, nan reyalite kounye a, san nou pa pale de vyolans ki target ou ki fokis sou fanm nan sosyete a, kit se timoun, tifi, jèn fi ak fanm ki pi mature nan peyi a. Donk, tout bagay sa yo pral gen de konsekans vrèman negatif e enòm nan nivo endividyèl, nan nivo de fanmi, kit se pou kominote a kolektifman, jan nou di. Nou konn wè konsekans sa yo nan fòm sentòm de twomatism, kochma, reliving traumatic experiences. Nou konn wè sentòm sa yo nan fòm anksyete, depresyon. Nou kapab site tout lòt diferan sentòm e konsekans, men nou konnen tou ke bagay sa yo gen de konsekans relasyonèl, right, ke nou konn pale, ke nou deja fè yon ti mansyone pandan konvèsasyon nou jodi an, ki pral afekte jan nou viv, jan nou reyaji len ak lòt, e pafwa tou ki konn kreye reyalite de danje, de vyolans nan fanmi pa rapò a domestic violence ou vyolans ke fi yo ap viv nan fanmi yo. E kesyon idantite a, m panse se yon lòt ki enpòtan pou nou resoulinye la. Manzè Choublak te fè yon pale sou enpòtans idantite, e sa se youn nan aspè de vi ki konn vrèman afekte lè nou ap viv yon seri de twoma, sa konn rann nou detache ou dekonekte de sans idantite nou ki konn gen anpil, anpil lòt konsekans ki soti de la. Donk, nou ta ka fè anpil lòt tan pou fokis sou pwoblèm nan, men m panse nou, apati de tout lòt kòmantè ki te fèt avan m yo, nou konprann ase kisa pwoblèm nan ye. Donk, kesyon pou n poze kounye a, se kisa nou kapab fè anfas a reyalite sa a? E daprè mwen menm, travay sa a, si n ap pale de solisyon, de kòmanse wè kòman nou avanse, fò nou kòmanse dabò lakay nou, fò nou kòmanse a fanm ke n ap gade lè nou gade nan glas lan, right? Paske si nou pa gen yon chans pou fòtifye yon travay lakay nou pou pèmèt nou an meyè sante ke nou kapab ye, nou p ap kapab kanpe, nou p ap kapab gen fòs ak rezistans pou nou konfwonte ak defi ekstèn yo, right? So pou mwen, travay sa dwe kòmanse avèk tèt nou. Kòman nou kapab fè travay sa avèk tèt nou pral parèt yon fason diferan pou nou tout e pou nou chak, right? So nou chak gen yon fason ke nou soulaje lespri nou, ke nou kreye espas pou nou kapab jere strès yo, jere twoma sa yo nan vi nou, kit se avèk sa m rele medikaman de mouvman, kote nou fè espò, nou fè aktivite ki pèmèt nou fizikman dijere yon seri de pwoblèm ke n ap konfwonte, kit se lòt estrateji ki pèmèt nou sikolojikman dijere sa k ap fèt yo, kit se pale avèk lòt moun, kit se journaling, kote nou ekri pou ede nou eksprime emosyon yo, reyaksyon ke n ap fè yo. E pou anpil nan nou, sa enkli tou de estrateji espirityèl. Si nou gen yon kwayans nan yon Dye, yon èt k ap gide nou, k ap ede nou, sa konn jwe yon wòl enòm tou pou nou nan kòmanse travay de gerizon ki kapab pèmèt nou kòmanse konfwonte pwoblèm sa yo ke n ap pale de yo. Men nou konnen ke pafwa lè nou fin aktive tout premye tranch de estrateji sa yo, nou konn pafwa fini a reyalize ke sa pa ase, right? Nou bezwen plis, nou gen plis travay ki pou fèt, ki pafwa mande entèvansyon pwofesyonèl. Donk, mwen te vle souliyen kèk resous, kit se isit an Etazini, kote nou gen resous pou crisis, 988. An Ayiti tou, nou gen, gras avèk Association Haïtienne de Psychologie, yon liy kote ke kounye a se 24 sou 24, gen moun ki kapab ede nan ka de emergency psikiatrik, emergency de sante mantal. Yon lòt resous ki enpòtan pou nou konnen, se ki pa la, men m panse li enpòtan pou nou konnen, se yon òganizasyon ki baze Miami, ki rele Rebati Sante Mantal, ki gen anpil travay l ap fè nan kominote a, ni an Ayiti e ni nan dyaspora, pou fè travay de sansibilizasyon, pou ede fòme pèp la pou nou pi byen konprann kisa sante mantal ye, ki siy e sentòm diferan pwoblèm de twoma, de depresyon, eksetera, e ki resous ke nou kapab itilize pou gerizon, pou nou kapab pi byen toujou. Òganizasyon se Rebati Sante Mantal, si w Google li, m panse w ap jwenn kèk bon enfòmasyon. Men so, lè m fin pale de travay ke nou kapab fè endividyèlman, ke se la travay la kòmanse, men se pa la travay la rete, right? Nou se yon pèp kolektivis, nou atache anpil avèk lòt sè nou. Donk, travay ke mwen fè tou, se kreye espas pou fanm fè travay de gerizon sa ansanm, you know, kolektivman. So, gen anpil gerizon nan rasanbleman gwoup fanm. E se youn nan rezon ki te fè m te vrèman kontan lè m te tande ke International Women of Hope t ap panse fè yon travay konsa, paske nou kapab fè bokou, bokou, bokou plis lè nou met men nou ansanm. E sa se verite tou, menm nan travay de gerizon. Nou kapab fè anpil ansanm. De foto sa yo, se de retrèt ke nou te fè. Admettons ki pa t fokis sou fanm ayisyèn sèlman, men fò m di ke mwen gen yon avi panafrikanism, m panse gen anpil ke nou menm an Ayiti oubyen pitit peyi a ki deyò an dyaspora, gen anpil ke nou pataje e ke nou kapab aprann de lòt fanm nwa, kit se sa k ap viv Etazini yo oubyen sa k ap viv an Afrik, nan lòt peyi nan Karayib lan. Gon seri de defi ke n ap viv ki komen e gon seri de resous tou ki komen ke nou kapab itilize pou len ede lòt. Donk, se travay sa ke nou fè nan retrèt, ke nou fè diferan kote, kote nou rasanble fi ki travay nan diferan sektè pou vin pataje ide, bwase lide ansanm kòman nou kapab jere sante nou pou nou kapab fonksyone nan tout diferan wòl ke nou genyen, kit se kòm manman, kòm madanm, kòm lidè nan sosyete nou. So, tout bagay sa yo enpòtan pou nou kreye espas pou rasanble fanm pou len ede sipòte lòt. Lòt travay la, m panse, reflete nan sa ke n ap fè jodi an, travay de sansibilizasyon, travay de dyalòg kolektif, kote nou kreye espas pou nou idantifye pwoblèm yo, pou nou label and name the problems, right, pou nou di ki sa yo ye, paske nou pa kapab atake yon pwoblèm si nou pa acknowledge li, si nou pa idantifye li, si nou pa nonmen l kòm yon pwoblèm. Donk, youn nan fason ke nou fè sa tou, se yon pwogram radyo ke nou gen chak samdi, ki rele Ti Koze sou Sante Mantal, kote chak semèn nou fokis sou yon lòt sijè ki kapab ede kominote a pi byen konprann kòman nou kapab jere pwoblèm sante mantal. Sa soti de yon kolaborasyon ki gen ant Morehouse School of Medicine avèk Chaplaincy Katolik Ayisyen an Atlanta, avèk lòt òganizasyon ke m te mansyone a, Rebati Sante Mantal, ki se yon modèl kote nou kapab itilize sa k gen nan enstitisyon akademik yo, resous ke yo gen, kontak ke yo gen, eksetera. Nou kapab mete sa avèk ekspètiz patnè nan kominote a pou ede nou konfwonte pwoblèm ke n ap wè nan kominote pa nou yo, kominote ayisyèn nan. Mwen panse tou, pandan ke n ap reflechi sou wòl fanm kapab jwe nan pote solisyon e nan lead avansman peyi a, ke nou kapab gade non sèlman nan istwa nou, kote nou gen anpil modèl de fanm djanm ki fè anpil travay ekstraòdinè, men jan m di an, avi pa m se yon avi panafrikanis, e m panse nou gen anpil bèl egzanp tou sou kontinan Afrik lan ki kapab sèvi kòm enspirasyon pou nou. Mwen te fè 1 an kòm etidyant an Liberia, kote m te gen chans aprann de demach ki te fèt pandan peyi sa te nan yon gè sivil de 14 an, kote te gen anpil nan difikilte ke n ap wè kounye a lakay nou, te gen anpil vyolans, te gen fanm te pafwa target anpil nan vyolans sa yo, te gen anpil manman ki t ap kite dlo nan zye, k ap tere pitit yo, mari yo. E youn nan gwoup ki te jwe yon wòl prensipal nan debloke reyalite sa sou kontèks Liberia, se te yon gwoup fanm ke yo te rele Women in White. Right? So, gwoup fanm sa te òganize yo, yo te manifeste, yo te pwoteste, yo te menm arive dakò e antann yo ke yo p ap angaje nan intimacy, nan ak seksyèl avèk mari yo, pa avan ke yo menm tou yo te mobilize pou met presyon sou lidè gouvènman yo, lidè politik yo, pou mande ke yo jwenn yon rezolisyon pou te kapab gen lapè nan peyi sa. E efektivman, yo te arive fè anpil, anpil, anpil bagay, jwenn anpil siksè ak rezilta nan sa yo t ap fè a. So, m panse sa se jis yon egzanp ki pou montre nou fòs ke nou genyen, e jan nou inovatif, jan nou kapab itilize creativity pou chèche solisyon a pwoblèm sosyete nou. Donk, m ta renmen wè plis demach konsa. Mwen menm nan ti kapasite pa m, sa m toujou kontinye ap ede fè, se kreye espas, jan m te di l lan, pou premye fwa ane sa, sou kòmanse 8 mas, à l'honneur de Jounen Entènasyonal de la Femme, n ap rasanble yon gwoup de fanm isit an Atlanta pou kreye yon espas pou self-care. Nou konnen kòman nou ye nan kominote pa nou yo, fanm djanm, fanm ayisyèn, nou manman, nou granmè, nou sè, nou lidè nan legliz, n ap fè tout travay nan tout espas, men se ra ke nou vrèman bay yon priyorite pou kreye yon espas pou tèt nou, pou nou come quiet, come still, pran swen tèt nou. Donk, n ap kreye yon espas pou sa, pou yon weekend mini retreat ke n ap fè an Atlanta. So, se youn nan fason ke mwen menm, nan fason pa m, m ap eseye avanse travay la. Donk, m ap kite nou avèk yon kesyon pou nou chak, pou nou poze tèt nou kesyon sa, avèk kapasite pa m, avèk talan pa m, avèk resous pa mwen, ki kontribisyon mwen menm mwen ka pote pou ede peyi a ak pitit peyi a avanse. E mwen espere ke nou chak ki la, ke nou p ap jis ap koute pasifman epi ke bagay la kanpe la, men lè nou kite konferans sa, ke n a va rete avèk kesyon sa pou nou wè kisa ke nou menm nou kapab pote, ke nou kapab kontribye nan espas de enfliyans ke nou genyen an pou pote solisyon ki kapab benefisye peyi nou ak pitit peyi nou yo. Donk, mèsi anpil pou tan nou e m espere ke n ap gen tan pou.